Vwala, e sa k fè maten an la, nou leve trè trè to pou nou fè w viv kòman sitiyasyon li menm l ap leve o nivo de Pòtay Leyogàn. Pa bliye Pòtay Leyogàn, nan moman ke n ap pale la, se yon zòn e bande non dwa li ye, akoz e takotak ki genyen ant nèg Vilaj de Dye avèk nèg baz Pilat oubyen nèg o nivo de Pòtay Leyogàn. Se konsa sitiyasyon li menm evolye o nivo de Pòtay Leyogàn. Vwala, kòm gen sikilasyon li menm li difisil pou l fèt. Vwala, nou kapab remake pa tèlman gen machin o nivo de Pòtay Leyogàn. Vwala, ou kapab remake l, viv li jan ke l ye a. E machin ki prale Leyogàn yo, y ap chache pi wo, e machin ki prale Petyonvil yo tou, e machin tou ki prale, m kapab di Miragwàn yo, y ap chaje o nivo de Bò Stad. W ap santi a se devan pou kapab wè lagò, kòman lagò a egzajere, sa vin lakoz sikilasyon an, e jan sikilasyon an ye a, li vin difisil pou chofè yo, pou plis chofè moto yo ki ap sikile nan zòn katriyèm avni. E vwala, e pa bliye ke ou sou Kontak Info, Kontak Info, vwala. Nan moman ke n ap pale a, ou menm ki fèt nan chè Balag la, e pa bliye ou sou Kontak Info, se konsa, konsa, Pòtay Leyogàn li menm li leve, e maten jounen 4 me 2020 an. Kòm remake, sitiyasyon vrèman, sikilasyon li menm vrèman paralize akoz gwo lapli ki t ap tonbe nan tout twazyèm sikonskripsyon an. E pou ale pi lwen, vwala, sikilasyon li paralize tout o nivo de Matisan, e machin pa ka sikile akoz gen yon gran blokis, e gen anpil moun yo menm se a pye ke yo pran l, e gen moun yo menm se sou moto yo fè yo ale o nivo de travay yo. Se pou nou kapab remake Pòtay Leyogàn gen yon gran espas ki vrèman vid akoz machin yo menm yo pa ka sikile o nivo de Pòtay Leyogàn. Kòm remake nou wè, e tout moun k ap pase o nivo de Pòtay Leyogàn se an kouri, koz Pòtay Leyogàn nan se yon kote ki vrè danje, ki trè danje, e nan moman ke n ap pale an. Kòm remake nou wè gen anpil labou ki o nivo de Pòtay Leyogàn nan, nou remake sa, nou wè sa, e vwala, e yè, e pou nou raple w, e nan riyèl Gabelis, e vwala, ki o nivo de Pòtay Leyogàn nan, e gen yon jèn gason li menm ki arive e pèdi lavi l o nivo e riyèl Gabelis. E jèn gason sa li menm ki pèdi lavi l la, se anndan lakay li, se anndan lakay li li menm. Jèn gason sa li menm se anndan lakay li, li resevwa yon pwojektil. E vwala, li resevwa pwojektil la nan tèt. E yo ale o nivo de 4 lopital ansanm avè l. E yo di pa gen chirijyen, se koz sa li menm ki fè jèn gason sa li menm li arive pèdi lavi l e nan riyèl Gabelis. E vwala, nou kapab voye je nou o nivo de Vilaj de Dye, nou kapab remake sa, bò teyat nasyonal la li menm gen yon bakòp blende li menm e ki kanpe la. E vwala, li la de jou an jou o nivo de bò teyat nasyonal la li menm pou mete sekirite o nivo de twazyèm sikonskripsyon, oubyen pli presizeman o nivo de boulva Harry Truman nan. Fò remake men kòman sikilasyon li menm ap fèt o nivo de Pòtay Leyogàn. Nou wè pifò moun yo, yo menm, pifò machin yo se nan mitan lari a ke yo chaje, yo pa rete nan stasyon yo akoz Pòtay Leyogàn li menm, li gen yon ensekirite k ap tanmen ladan, gen sa gen plizyè jou, nou ka remake sa, nou remake sa, e lè nou rive, ou ka voye je w o nivo de sant ki o Pòtay Leyogàn nan, nou wè se labou li menm k ap taye manda o nivo de sant sa, nou kapab remake sa, nou wè kòman moun yo menm, pou yo pase bò sant sante sa yo menm, kapab remake kòman ke y ap pase, se an kouri, se an kouri, sa fè anpil difikilte moun yo menm, yo gen pou yo pase o nivo de Pòtay Leyogàn, nou kapab remake sa, labou yo menm ap taye manda o nivo de Pòtay Leyogàn apre yon lapli li menm fin tonbe o nivo de twazyèm nan oubyen o nivo de peyi Dayiti. E vwala, n ap mande mè la li menm ki se Youri Chevry li menm, ki se mè prensipal la, e n ap mande pou li vin fè yon gran netwayaj o nivo de Pòtay Leyogàn, koz moun yo menm yo pa ka viv nan sitiyasyon sa. E n ap remake o nivo de Vilaj de Dye gen yon dezyèm cha blende li menm ki ap sikile o nivo de boulva Harry Truman nan, nou kapab remake sa. E lè nou voye je n o nivo de boulva Jean Jacques Dessalines nan li menm se konsa li menm sitiyasyon prezante o nivo de boulva Jean Jacques Dessalines nan. Ka remake sa devan Unibank ak Sonje Express la li menm, Sonje Bank la yo menm yo konplètman vid, jan ke machin ray yo menm te konn chaje devan Unibank la, nou pa tèlman remake yo ankò, koz ensekirite a li menm l ap tanmen, l ap taye manda l o nivo de Pòtay Leyogàn. Ou menm ki ap fè wout sa, fè l avèk pridans, pa bliye ke Pòtay Leyogàn se yon zòn oubyen se yon lye ki sèvi oubyen ki fonksyone pa entèmitans, a nenpòt kèl moman ka gen gwo kouri o nivo de Pòtay Leyogàn, e ka nenpòt gen gwo kouri o nivo de Pòtay Leyogàn. Lè n voye je n, e se konsa machin yo menm ap sikile. y ap sikile, e vwala, e vwala, e devan Sogebank lan, e machin ki prale Gérald Bataille yo, sa ki prale o nivo de lavil, se konsa y ap sikile. Ou menm ki fèk branche live la, pa bliye pataje l pou nou, e pa bliye ke ou sou TAC Info, nou se je ak zòrèy nou, nou dwe fè w viv aksyon yo, oubyen sitiyasyon jan ki ap devlope o nivo de twazyèm e sikonskripsyon an, oubyen o nivo de Chandmas, o nivo de dezyèm e Dèlma, e patou an Ayiti, vwala, ou kapab viv li sou TAC Info, nou se je ak zòrèy ou. Ou menm ki fèk branche anba live la, e pa bliye pataje l pou nou, fè lòt moun viv li jan ke ou menm e w ap viv li an. Kòman sa ye o nivo de sou komisarya Pòtay Leyogàn? Nou ka konstate kòman moun yo ap travèse, se avèk anpil difikilte ke moun yo ap travèse pou maten an la, paske labou an vrèman, vrèman egzajere nan Pòtay Leyogàn. Se Général Antirèl depi Pòtay Leyogàn. Pandan chak moun sa k ap swiv la, pataje live la, an nou fè live la, an nou pataje live la, yon fason aske yon moun k ap viv Leyogàn, k ap soti nan zòn sa yo, yo kapab wè kòman zòn nan ye avan ke semèn nan Tripotay ki fè nou sitwayen sa li menm, se pye atè ke li menm li ye, akoz de labou a li menm, li oblije kenbe tenis li nan men l, li ap brave danje, l ap brave danje, pye atè. Vwala, se konsa sitiyasyon an ye. Yon moun k ap viv o nivo de Pòtay Leyogàn, o nivo de riyèl Gabeliz, moun sa yo se brav ke yo ye, a chak segond, a chak minit, se dlo k ap koule nan je moun sa yo, akoz vire tounen yo gen moun y ap viktim anba men nèg vilaj, daprè sa yo menm yo ke yo rapòte nou, e vire tounen nèg vilaj yo menm ap tiye plizyè pami nan yo. E vwala, nou kapab remake sa, genyen ki di, e nèg vilaj yo menm yo rete sou yon do kay, yo rete sou yon do kay, e kote yo ye a yo menm, y ap file bal moute o nivo de Pòtay Leyogàn, o nivo de riyèl Gabeliz. E n ap raple w sa, yè gen yon jèn gason ki aje de 21 an e ki apèn fini lekòl, li menm li pèdi lavi l anba men nèg vilaj ayè e dimanch lan. Vwala, e pou n raple w, e jèn gason sa li menm yo pase plizyè lopital avè l, apeprè 4 lopital, li pa t ka jwenn lavi, jiska prezan li pèdi lavi l, e konsa yè ki te 3 me 2021. E vwala, ou kapab remake sa, e moun yo se an kouri, e se an kouri moun yo ap pase, remake sa, se an kouri pou moun pase, pou pase o nivo de Pòtay Leyogàn, se an kouri pou pase o nivo de Pòtay Leyogàn, tèlman Pòtay Leyogàn li menm, li vin yon zòn wouj, yon zòn de non dwa pou tout moun k ap sikile o nivo de Pòtay Leyogàn. Ou kapab remake sa, ou kapab remake sa, tout moun se an kouri y ap pase, e Pòtay Leyogàn vin tounen yon twazyèm va, e pa bliye devan e vilaj la se premye va la, e riyèl Senegal la pou moute e o nivo de Gran Ravin se dezyèm va la, e Pòtay Leyogàn kounye a li menm li vin tounen yon twazyèm va akoz e toujou gen moun k ap tanmen e latwoublay o nivo de zòn sa yo. E n ap fè w konnen ou menm ki fèk branche live la, e pa bliye ke sou TAC Info, e pataje live la pou nou fè lòt moun viv li ou menm jan ke w ap viv li an. Ou ka remake, tout moun k ap pase o nivo de Pòtay Leyogàn, se an kouri. E sitiyasyon nou li pa chanje, se an kouri, kòm ou remake sa, se an kouri, nou remake l, pifò moun k ap pase o nivo de Pòtay Leyogàn li menm, se an kouri ke yo pase o nivo de Pòtay Leyogàn, koz li vin tounen yon zòn de non-dwa. E pifò moun depi y ap pase o nivo de Pòtay Leyogàn, se an kouri, koz pou pa ta viktim anba men e san lwa yo e ki ap tanmen latwoublay o nivo de zòn sila yo. Ou menm nan pa bliye ki fèk pataje live la e pataje live la pou nou fè lòt moun vin jan ke wap viv la. Ou menm ki fèk konekte anba live la, pa bliye ke w sou TAC Info, TAC Info se près e moman an vwala. Nou la pou nou fè w viv tout sitiyasyon yo jan ke yap devlope o nivo de twazyèm e sikonskripsyon an e patou e nan peyi Dayiti. Ou menm ki poko, m te ka di w ki fèk, ki poko abòne avèk chanèl YouTube lan, e pa bliye al abòne avèk chanèl YouTube se TAC Info. E depi w rive sou YouTube, annik tcheke TAC Info w ap wè chanèl YouTube lan, e pataje e chanèl YouTube lan tou, fè lòt moun viv sitiyasyon jan ke w ap viv li an, e ale sou TAC Info, annik klike, moute sou YouTube ou, e ekri TAC Info w ap wè l moute, epi tou w ap anrejistre w, w ap abòne avèk TAC Info sou YouTube, e tout eventyèl enfòmasyon ki gen pou pataje, ke l te sou TAC Info sou Facebook oubyen sou TAC Info sou YouTube la, w ap kapab viv li jan ke li ye an. E pa bliye, nou toujou di sa, e TAC Info nou menm, nou la, nou se je ak zòrèy tout moun ki anba live la, nou la pou n fè w viv sitiyasyon jan ke li ye an. E vwala, n ap eseye avanse e pou n kapab fè w viv jan ke moun yo.